Profane Victor ki jwenn arestasyon ni nan Vivi Mitchell lakay li, kote lapolis te akonpanye avèk yon jij de pè e menm direktè jeneral polis lan, Normil Rameau, daprè enfòmasyon yo di misye te la an pèsòn pou l te kapab sipèvize arestasyon sila. Donk, yon arestasyon ki fèt de fason, nou ta ka di, spektakilè, paske pa gen ankenn moun ki ta ka met nan tèt yo ke Profane Victor ta kapab sibi arestasyon. Dotan plis ke Profane Victor se yon gwo bwa nan peyi a. Misye se yon gwo bwa politik nan peyi a. Anplis ke misye se yon ansyen depite, men misye tou se yon antreprenè ki genyen anpil komès, k ap fè biznis. E ou konnen ke antanke antreprenè, antanke biznisman, enben gon respè kanmenm ke yo dwe l nan Leta. Men an menm tan, misye se prezidan Boukliye, ki se yon gwo pati politik. Pati politik sa a, li te pataje pouvwa avèk Jovenel Moïse, PHTK. Donk, pa gen moun ki te ka panse ke yon nèg tankou Profane Victor te kapab tonbe anba men lapolis. Malerezman, lapolis arete misye. Pa bliye, Profane Victor gen anpil akizasyon ki te tonbe sou do l depi avan arestasyon sa a. Gen yon chèf gang ki pa la ankò, men ki te fè yon deklarasyon e ke anpil moun ap pale de sa, e kote Odma Louissaint ki te kreye, ki te fonde gwoup ke yo rele Gran Grif nan Savyen an, enben nan yon deklarasyon ke l te fè nan mikwo yon jounalis an liy, kote nan yon videyo, misye t ap di ke se Profane Victor ki fè l gang. Li di Profane Victor se premye gang nan, li menm se dezyèm nan. Misye te ale nan eleksyon, lè Profane Victor te pral nan eleksyon, daprè sa misye eksplike, Profane Victor te ba yo zam pou l te kapab pèmèt ke eleksyon l fèt, pou l te ka eli kòm depite. E kòm pwomès, daprè anfèt deklarasyon Odma te fè, kòm pwomès, Profane Victor te pwomèt li, avèk lòt ekip li, sitou li menm li se yon teknisyen, misye konn ranje mòg, sa vle di misye ranje, misye fè klimatizasyon. Donk, misye se yon mekanisyen tou. Donk, Profane Victor te pwomèt li ke yon fwa ke l fin rive depite, li pral fè nome misye kòm chèf mekanisyen nan ODVA, ODVA ki se Òganis pou Devlope Vale Latibonit. Donk, malgre Profane Victor te fin depite, petèt ke li te panse li t ap fasil pou l te fè nonmen misye nan ODVA, enben, nominasyon pa t janm te fèt, enben, e nan moman sa a, genyen Odma Louissaint ki te fann nan wèl misye. E kòm Odma pa t ka jwenn satisfaksyon de pwomès ke misye te fè li, Odma Louissaint lage nan fè zak banditis. E Odma te menm deklare nan entèvyou sa a ke l t ap fè a, nan deklarasyon l t ap fè a, l di ke Profane Victor, olye ke l te ba l rekonpans pou travay ke l te fè pou li, Profane Victor te prefere ap mande l pou l al touye moun sou li. Èske on moun te kapab pran pawòl sa yo kòm pawòl levanjil, kan nou konnen ke se on chèf gang ki t ap pale? Gen moun ki jiskaprezan toujou pran pawòl Odma a kòm pawòl levanjil e ki toujou fè kwè ke si Odma te di sa, se ke Profane Victor efektivman te konn ba l zam. Men, pèsòn moun pa kapab di pawòl sa a se yon pawòl verite, paske pa t janm te genyen yon jij, pa t janm gen yon tribinal ki te rele Profane Victor pou te poze l kesyon, pou l te ka reponn de akizasyon sa a. E Profane Victor tou te fè yon bagay ke anpil moun te repwoche l, lefèt ke aprè deklarasyon sa a, misye pa t janm te defann tèt li devan laprès, menm jan Odma te al avili l nan laprès lan. Donk, misye te fè silans, e anpil moun kwè ke silans sa a, misye te gen pou peye l chè. Pratikman, dosye sa a, li swiv misye jiska jodi a, paske ke nan arestasyon, nan akizasyon ke lapolis mete sou do Profane Victor, yo fè alizyon a deklarasyon ke Odma te fè, kòmkwa misye te t ap finanse baz Gran Grif Savyen. Epi yo ajoute ke misye te nan trafik zam ak minisyon. E daprè enfòmasyon k ap sikile, Magalie Habitant, ki se yon gwo, ki se yo konsidere kòm manman gang nan Pòtoprens, enben Magalie Habitant ke yo te arete kèlke jou avan Profane, ta sanble ke yo jwenn nan telefòn ni konvèsasyon oubyen, nou ta ka di kontak pwofàn ke Magalie Habitant te gen avèk, ta gen avèk li, e nan kontak sa yo, se ta kesyon zam ki avèk minisyon ki t ap regle. Donk, baze sou tout enfòmasyon sa yo, yo vin ogmante, m ta ka di, akizasyon ki te gen sou do Profane. Anplis de sa, nou sonje ke gouvènman ameriken oubyen Nasyonzini, nan latriye sanksyon ke yo t ap pran kont yon seri de òm dafè e òm politik nan peyi a, yo te note non Profane Victor kòm youn nan moun ke yo te sanksyone pami plizyè lòt kòm moun yo di ki ap finanse gang nan peyi a. Èske se vrè, èske se pa vrè, nou pa konnen. Jodi a, Profane nan pye verite a, se li k pral genyen pou li kapab di èske se vre, èske se pa vre, li pral gen pou l defann tèt li fas a tout akizasyon sa yo. E Magalie Habitant, tankou jan w di l, ki te pran kòd, se te lakay li ke yo te arete l. Lapolis t al fè pèkizisyon lakay Magalie Habitant e yo jwenn dè objè. Menm jan an, ayè, ansyen depite Ti Rivyè Latibonit lan, Profane Victor, ki rive jwenn arestasyon l lakay li nan Vivi Mitchell, kote otorite polisyè, jidisyè ak direktè jeneral polis nasyonal la te deplase an pèsonn pou t ale andedan kay ansyen depite a. Selon premye entèwogasyon, swit avèk yon repòtaj ke lapolis prezante, premye kesyonman yo, yo vini toutotou de akizasyon Odma Louissaint te fè sou ansyen depite a. Ansyen depite a ki reponn kesyon e dcpj, li deklare ke l pa konn Odma ni an pent ni an penti, li fè kwè se deklarasyon politik. Paske otomatikman, moun ki t ap kesyone l la mande l kisa l konprann de deklarasyon Odma. Li di l pa konn Odma, se deklarasyon politik, deklarasyon Odma yo te. N ap raple, 3 foto an 3 sekans ke lapolis te pibliye aprè arestasyon Profane Victor, yo te note se sa ki gen pou wè avèk denonsyasyon ke chèf gang Savyen an te fè, avèk sanksyon ke Nasyonzini te bay ansyen depite Profane Victor sou sa ki lye avèk finansman gang nan depatman Latibonit, tankou jan anpil moun t ap tande l. Kounye a li rete pou n tann swit lan, ki kote fim nan ap fini, èske verite pral tabli, e anpil moun ki nan depatman Latibonit pran ti chèz ba yo, y ap asiste, y ap ret tann kisa dosye sa ap pote, kijan l ap fini, e anpil nan yo deja predi, gen de lòt moun ke y ap ret tann pou yo mare kon krab. Pa bliye dosye Profane Victor a, li gen plizyè responsab nan lapolis ke non yo t ap site ladan l, e pami moun ke Odma te konn tout tan ap site non, Odma te di se te yon enspektè polis ak yon komisè polis ki te responsab awondisman Senmak ki te pran zam yo nan men Profane pou pote ba li. Bagay la li rive nan yon nivo la pou Latibonit pratikman rive konprann kisa ki kache dèyè dosye sa a DG Fritson e nan nivo komin Petite Rivière de Latibonit pandan jounen an bagay la te chofe sitou nan limit dezyèm seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit n ap pale de Makès ebyen anpil kout zam te chante divès kay pase anba flanm dife se mesye otodefans ki soti swa sou Belanje sou Chandèl, sou Lyankou ki fè pote boure sa DG Fritson nan zòn e Makès. E anpil vwa deja ap leve, ap kesyone entèvansyon ke mesye otodefans yo ap fè e anpil moun yo kesyone èske prezans komisè jiridiksyon Senmak la pa la kòm e pwotektè dè sitwayen e antanke komisè di gouvèneman èske l pa gen zye l sou sa k ap pase a paske anpil moun deklare ke jan ajisman yo ap fèt la li pa twò kòrèk. N a gen pou n gade kesyon sa yo. Nan Palmis, lapolis san dout vle redemare avèk ansanm entèvansyon ke yo dwe fè nan espas sa a ki kab pote lavi bay moun ki nan nivo depatman Latibonit, respektivman nan Ti Rivyè. Ebyen, nou sonje ke lapolis te fè entèvansyon nan espas sa a. Te gen yon ansanm twou ke bandi yo te fouye pou yo te mete pyèj pou lapolis pa t ka avanse sou yo. Ebyen, lapolis redemare avèk inisyativ pou yo wè kijan yo kapab bouche yon ansanm twou ke bandi yo te fouye nan limit dezyèm seksyon Palmis. Anpil kout zam te echanje DG Fritson Orius avèk mesye Gran Grif e mesye Palmis yo nan limit dezyèm ak premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit. Li rete avèk fòs de lòd yo pou yo pataje lè done sitou sou sa ki gen la, sou sa ki ap pase nan nivo komin Peti Rivyè Latibonit, paske moun yo ki nan depatman Latibonit, nan Ti Rivyè, yo pa ka tann pou yo tande kisa lapolis li rive fè e anpil moun yo ki ap soufri, y ap ret tann pou yo tande ke gang Gran Grif la li pa egziste ankò, paske sitiyasyon l parèt trè konplike pou anpil nan yo k ap viv deyò. Menm jan avèk sila yo ki nan komin Lyankou, k ap konnen de sitiyasyon ki trè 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 difisil, ki pa ka tann egalman pou yo wè ke lapolis rantre nan baz Gran Grif andedan Savyen, kote Luckson Elan k ap dirije gang sa depi aprè lanmò Odma, k ap taye banda, k ap feraye, fè sa l vle ak sa l pito, wete lavi e ansanm moun, paske li gen pouvwa lavi ak lanmò sou moun k ap viv nan nivo depatman an, ebyen nan ansanm aktivite ki dewoule pou jounen an, ebyen w ap remake andedan kay k ap pran dife yo DG Fritson, w ap wè genyen divès depo diri ke bandi e palmis swa te sere nan espas yo. Si lapolis ap fè pèkizisyon nan Vivi Mitchell nan komin Petyonvil, ebyen nèg otodefans yo y ap fè pèkizisyon e sa ki diferan, yo menm yo bay dife, lapolis pa bay dife. Èske rezoud pwoblèm ensekirite a nan nivo depatman Latibonit li sanse rive nan bout li oubyen l ap kontinye e rann sitiyasyon trè difisil? N ap di w jiskaprezan gen lespwa nan avanse ke lapolis ak tout popilasyon an kontinye ap fè e gouvènman an ki moutre e sitou yo pare pou ede soti nan sitiyasyon difisil ke Latibonit li tonbe depi yon bon bout tan. Kòm enfòmasyon siplemantè nan sa ki gen pou wè avèk dosye Profane Victor a, se pa Profane Victor tou senpleman ke lapolis arete lakay li. Se gen te gen plis pase 25 moun ki te otou de Profane Victor pou sware dimanch 12 janvye a, kote gen papa l, gen chofè l, genyen e pitit li, gen frè l ki te nan espas la, selon enfòmasyon ke lapolis pataje e ansanm tout ansanm moun sa yo, yo arete yo atravè dcpj. Moun sa yo te andedan kay la, se te moun ki te vin patisipe nan fèt ki te genyen pou fèt nan espas lan, se fèt ansyen e pitit ansyen depite a. Yo pale de 7 machin ke lapolis konfiske, gen 3 ladan yo ki sou non ansyen depite Profane Victor, selon sa lapolis pataje nan repòtaj ke selil kominikasyon ak relasyon piblik pnh la pataje sou kont ofisyèl lapolis, ke l te sou Facebook, ke l te sou YouTube, ke l te sou Twitter, ebyen se ansanm sa yo ke yo bay an atandan sou sa ki gen pou wè avèk enfòmasyon. Yo fè kwè ke yo jwenn e plizyè laptop, yo jwenn plizyè telefòn e yo jwenn plizyè sèvè e ki te nan kamera siveyans ki te nan espas lan e yo pale de yon konfrefò ke yo leve, ke yo ale ak yon televizyon ki te nan e salon kay ansyen depite Profane Victor ke dcpj gen sa yo an posesyon l toujou e kote lapolis ap ava genyen pou yo pote plis detay sou kesyon sa paske moun Latibonit yo aswafe pou yo konnen kisa ki nan dosye sa.